laboratwa. Ki gwo laza k ap fè ravaj la? Se pase l ap pase. O non de Jezi, li p ap ka antre lakay mwen. Epidemi sa k ap boulvèse lemonn nan. Se pase l ap pase. O non de Jezi, li p ap ka antre lakay mwen. Lafyèv jòn sa k ap fè ravaj la. Bonjou, bonswa chak grenn zanmi k ap gade videyo sa, kèlkeswa nan peyi ou ye, kote ou ye. Nou salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl YouTube la e chak moun tou ki poko fè sa. Anvan ou gade videyo a, kouri peze dwèt ou sou ti bouton, sou ti ekriti wouj la ou wè a. Abòne, paske nou p ap manke pote bèl konsèy pou ou. Jodi a nou vin pale ou de fredi a k ap fè aktyalite, k ap fè pale de li, e avèk kowonaviris k ap fè pale de li nan tout mond lan. M santi m kontan pou m salye nou anpil e pote konsèy sa yo pou nou. Abòne, paske gen bagay k ap vini toujou. Non pa m se frè Mickenson Cenelon, men nou gen chanèl YouTube la ki se Nèg Mòn Nòdwès. Abòne silvouplè, abòne avèk chanèl la. Men de kisa m vle pale nou jodi a. Se de fredi a. Ou menm zanmi m, ou menm frè m, ou menm ayisyen parèy mwen k ap viv Chili, m ap mande w silvouplè, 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 sonje tèt ou avan tout bagay. Sove vi w avan tout bagay. Fredi a vini, li rèd. Men, kisa ou dwe fè pou sove kò w, pou sove lavi w anba l? Li pa anpil, se jis yon 20 000 pèso, yon 15 000 pèso. Achte yon lèn, achte yon kabann, mete lakay ou pou fè kò w plezi e kè w plezi osi. Pou pa kouche sou nenpòt bagay, pou lavi w pa fini mal, pou pitit ou w ap redi pou li a, pou madanm ou w ap redi pou li a kapab jwi w. Dakò? M swete w ap konprann sa nou di w la. Tout bagay sanse fèmen, sèlman sa w dwe fè, se kouri, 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 kouri pi rapid, achte lèn pa w la, achte kabann pa w la, pou w pa yonn nan viktim ke peyi, ke fredi a pral kòmanse frape la yo. Dakò? E paske tout kote, tout Santiago an karantèn, ou ta dwe kouri kòmanse achte sa w gen bezwen anvan l twò ta. Byen ke l kòmanse twò ta, men m panse w ap gen tan kanmenm. Kòm m abitye fè l chak ane, toujou pote konsèy pou nou chak ane, mwen fè l ane a. Men m swete ke nou abòne avèk chanèl YouTube la. Kòman pou abòne, li pa twò difisil. Se peze men w sou ti bouton wouj la w wè a, oswa ekriti wouj la w wè a. Epi, w ap wè yon klòch, w ap peze men w sou klòch la. W ap peze men w sou klòch la, l ap ba w 3 opsyon, w ap chwazi opsyon ke ou ta renmen an. Bon, si w ta renmen resevwa tout notifikasyon yo, peze tout. Dakò? Ebyen, m ta swete w peze tout. Epi, ann kontinye. E nou gen kowonaviris k ap fè pale de li nan tout mond lan, ke nou ta dwe pran anpil prekosyon, anpil, anpil prekosyon. Byen ke yo fè nou al travay, yo, nenpòt jan sa ye, nou toujou al travay, moun ki ap travay nan gwo empresa yo, nou toujou al travay. Fòk nou fè l paske fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou bay fanmi nou yon bagay, men avèk anpil prekosyon. Pran distans, pran distans ou ansanm avèk moun w ap pale a. Toujou mete kach nen an, toujou pa kite, pa di, pa fye nan okenn moun. Toujou pran distans ou e toujou lave men w.